Byenvini sou chanèl mwen an ki se Ado Money 4. Jodi a la m pral fè yon videyo kote ke nou pral pale de 2 website. Sou 2 website sa yo, se yo menm e mwen screen oubyen monitoring cryptocurrencies ansanm avèk token yo lè yo fèk sòti. Se videyo sa ou bezwen gade, just give a like, subscribe, share paj la. Ado Money 4. Moun gang, mwen back ankò. Antouka, e tout moun k ap swiv chanèl sa, m ap di nou e yon gwo bonswa pou nou tout. E nou tounen back sou YouTube, ap sou Facebook, TikTok, sou tout rezo sosyo yo, kote ke nou pral ede lòt moun, pandan ke nou menm n ap ede tèt nou e n ap wè kòman nou te kapab grandi pòtfolyo nou avèk yon ansanm de kripto pou demen si Dye ve, pou n gade pou n wè kòman nou te ka leve atè a oubyen pou n brase tou. Ebyen, ann ale, ann ale dwat nan videyo an kote ke mwen prale sou website sa. Website sa rele CoinMarketCap. CoinMarketCap se yon website ki genyen yon ansanm de cryptocurrencies e ansanm token ki fèk sòti, yo mete l sou li. Men sa ki enpòtan an, gen lòt website nou kapab itilize e m ap vini ansanm avè l pou nou lè token yo fèk sòti. Ok, e pou moun ki konnen kisa ki yon token, lè crypto yo fèk sòti, m ap vin nan website, m ap vin nan lòt website pou nou, kote ke nou kapab itilize lòt website sa yo pou nou e envesti, pa envesti, paske envestisman se yon bagay kòmsi ou fè nan yon pwojè, ok, men ou kapab mete kòb ou ladan l, e ou pa janm konnen, konprann, ou pa janm konnen sa k ka rive, paske e m tounen back sou market la, m ap gade m wè kòman m te kapab, e m te fè yon ti kanpe, m te fè yon ti kanpe pou dè rezon pèsonèl, men kounye a la, m panse ke m ap retounen back avèk ansanm de videyo yo, ou wè sa m di w la, m tande nouvèl la, m tande nouvèl la, m tande gen anpil nan nou ki pèdi kòb nan CQR, ok, si m te konn fè videyo lontan, m te ka di nou konsa ke, hey, bon, la gon red flag, paske sa yo se piramid yo ye, ou wè sa m di w la, son ansanm de, se piramid yo ye, se scam yo ye, paske lè w kreye yon piramid, piramid sa w kreye an, se nèg ki an tèt la k ap fè kòb lan, ou wè sa m di w la, epi otan ke w ap mete lòt moun anba w, moun ap vin anba w, moun ap vin anba w, epi li menm l ap fè plis kòb. Dezyèm moun nan ki anba l la ap fè plis kòb, twazyèm moun nan ap fè plis kòb. Ou menm ki mete moun nan, w ap fè kòb tou, men gon bagay ladan l. Gon bagay ladan l. Plis w ap fè kòb, se plis ou gen sansasyon pou w mete kòb pou fè plis kòb. E yo di w sa tou, toutotan ke w mete plis moun, toutotan ke ou mete plis kòb, w ap fè plis kòb. Men, gon bagay ou pa konnen. Red flag la, se ke ki objektif e pwojè sa? Kiyès ki dèyè pwojè sa? Fò w konnen sa. E pwojè sa, nan, e èske pwojè sa gen fondamantal li? Ki fondamantal pwojè a? Kounye a, apati de la, ou ka konnen èske moun sa yo pral sove avèk kòb ou a, oubyen èske moun sa yo, se moun yo kòmsi ki ap regle yon bagay serye. So, si m te konn fè chanèl tout tan, e nan, si m te konn fè videyo, m te ka ba nou red flag la, e c'est sûr ke gen anpil moun ki pèdi kòb nan CQR ki gen dwa pa pèdi l tou, paske mwen konnen ke bagay sa yo pa bagay kòmsi ki legit ou ka antre kòb ladan. Èske cryptocurrency e se yon bagay ki legit ou ka pèdi kòb, ou ka antre kòb? Wi, ou ka antre kòb ladan l. Anpil kòb. Wi, ou ka pèdi kòb ladan l. Depandamman de risk tolerans ou, depandamman de konbyen kòb ou vle riske. Youn nan bagay ki genyen nan envestisman sa yo, piga w janm envesti kòb ou pa prè pou pèdi, paske lè w pèdi, sa kapab ba w kraze moral ou, li kapab ba w pwoblèm mantal, tout sa yo, li ka fè w pèdi yon pakèt bagay ke ou menm ou pa ta rann ou kont ou pèdi. So, tout sa w ap envesti, envesti bagay kòmsi ou, si w pèdi l, li pa yon pwoblèm pou ou, paske sa pa deranje w. Pran risk. Cryptocurrencies, se fiti lan. Sa m di w lan. Malgre tout sa anpil moun di, e sistèm nan pa vle vrèman vre pou cryptocurrencies ta rive nan dimansyon pou l global. Ou wè sa m di w lan? Yo pa ta renmen li global, men vle pa vle, se fiti lan, paske se teknoloji, se mond lan k ap evolye, ou konprann sa m di w lan, menm sistèm de tranzaksyon, sistèm e finance ke nou genyen an, e ki santralize, sistèm sa yo, ce sont des systèmes kòmsi ki, m ka di w, m p ap di w kòmsi ki pa bon paske yo itil, men ce sont des systèmes kòmsi y ap wè kòmsi pou yo ta vin avèk lòt sistèm ki desantralize kote ke se ou menm ki gen pou kontwòl finance ou, se pa yon third party, se pa yon twazyèm moun kòmsi ki gen pwoblèm, ki gen kontwòl li. Se youn nan rezon ki fè ke mwen menm mwen di gen de pwojè ki ekstrèmeman enpòtan, yon moun ou ta sipoze kreye yon pòtfolyo, ok? Kreye yon pòtfolyo pou genyen, ok? So, pwojè sa yo ekstrèmeman enpòtan. So, nou pral ba w premye website la, nou pral ba w dezyèm website la. Kanpe la. Dezyèm website. Avan m rive nan dezyèm website lan, m vle di nou yon bagay, ok. Website sa a rele, website sa a, li pa parèt jan m ta, ok, m pral fè l parèt jan m ta vle l parèt lan. M pral fè l parèt jan. Oh, m pral fè l parèt jan m ta vle ke li parèt. Ok. M pral fè website la parèt jan m ta vle li parèt la. Ok. Ban m yon segonn, m pral fè website la parèt jan. Ok. Fè website sa. Ok. M pral fè. Ok. Men website sa rele, website sa rele Coin Market Cap. W ale sou Coin Market Cap. W ale sou Coin Market Cap, men ansanm de kripto ki genyen. Wè la ou kapab kreye, la ou kapab sign in, la ou sign up, lè ou sign up, ou anrejistre tèt ou avèk email adrès ou, epi la lè w ap sign in, ou sign in. Ou kapab kreye yon watchlist ladan si ou vle. Ok? E sa se top cryptocurrencies ki egziste sou market crypto an. Sa e top yo, sa e di, sa e un, konnen Bitcoin se li menm ki chèf la, paske se li menm ki, m kapab di w, ki se blockchain nan. Se Bitcoin, Ethereum, Tether, BNB, USD Coin, XRP, Cardano, Dogecoin, Solana. So, wè ansanm de cryptocurrency sa yo, yo fèt pa market cap. Sa vle di, tant market cap la pli wo, se otan ke w ap wè kòmsi l ap pran plas li. Pa egzanp, si market cap XRP, men market cap la, si market cap, m gen pou m defini tèm sa yo pou nou sou YouTube, nou pa bezwen enkyete nou. E si market cap XRP ogmante, w ap wè kòmsi li p ap wè li 25, sa se milyon, sa se bilyon, 25 bilyon dola, sa se market cap la. Si l ogmante, w ap wè kòmsi li gen dwa pase an twazyèm pozisyon, dezyèm pozisyon, ou konprann sa m vle di nou an, men pi gwo pi gwo cryptocurrencies kòmsi ki gen pi gwo market cap la se Bitcoin li ye. Ok, m gen pou m defini kisa CoinMarketCap pou nou, m gen pou m defini blockchain nan pou nou sou channel mwen, so stay tuned. Meni, sa se youn nan website yo, CoinMarketCap. Ok, se youn nan website yo. Nan menm website sa ankò, ou kapab chèche news. Gon pakèt, gen CoinGecko, gen CoinMarketCap, gon pakèt ki bay enfòmasyon sou cryptocurrencies. Ou kapab chèche enfòmasyon. E sa, lè yo di w li trending, sa vle di se crypto kòmsi nan moman la yo plis, gen plis echanj ki fèt ladan. Sa vle di gen plis trade ki fèt ladan. La, ou wè sa se, wè, m ap fè yon videyo demen si Dye ve sou Pepe pou nou. Ekstrèmeman enpòtan paske youn nan meme coin ke m ap monitoring la aktyèlman la, li rele Pepe. Ok, se Pepe. E ou wè Pepe number one. So w ap gade, w ap wè talè a m sot montre w e cryptocurrencies, Bitcoin nan market cap, but nan trending, sa vle di nan crypto yo plis, sa vle di gen plis moun k ap monitoring, gen plis moun k ap trade li, ou wè Bitcoin vin an dezyèm e Pepe li menm an premye. Sa vle di gen plis moun ki trade e gen plis volim nan 24 è tan, gen plis volim, gen plis moun k ap trade e Pepe ke Bitcoin. Sa vle di yon pakèt bagay. Ok, sa vle di yon pakèt bagay. E si w ap gade CoinMarketCap Pepe, w ap wè li 152 milyon. Si w ap gade, w ap wè CoinMarketCap e Bitcoin, w ap wè li 594 bilyon e kèk. Ok, sa vle di kisa? Sa vle di ke, e si w ap gade volim nan tou, w ap wè volim nan 480 milyon. So, sa vle di kisa? Sa vle di si CoinMarketCap la se 152 milyon, c'est sûr ke e li an premye pozisyon, w ap gade, w ap wè CoinMarketCap Bitcoin pi gwo, e Pepe an premye pozisyon, c'est sûr ke Pepe se youn nan meme coin, men ki pa yon crypto menm jan ansanm avèk Bitcoin, ok, oubyen Ethereum, men se yon meme coin. Yon meme coin kisa? Se yon coin ke yo vini ansanm avè l, oubyen se yon pwojè ke yo vini ansanm avè l sou fòm de blag, men ki poko gen yon sistèm ki fò, ki poko gen yon stabilite ladan l, ki pral pèmèt ke si w envesti kòb ou ladan l, tande m byen, si n envesti kòb nou ladan l, ke kòb la, e kripto sa, li p ap tounen sou zewo. Sepandan, se yon pwojè tou ki kapab fè anpil moun enterese ansanm avè l, paske l trade atravè rezo sosyo yo, tankou Twitter e lòt rezo sosyo e lòt platfòm ankò, ki kapab fè anpil moun enterese ansanm avè l, menm jan ansanm avèk Dogecoin. Ou wè gen moun ki milyonè nan Dogecoin. Ok? Pepe se youn nan meme coin ki ekstrèmeman enpòtan, paske pwojè Pepe se mete an valè tout meme coin yo, kote ke meme coin yo, objektif yo se ta rive avèk 1 dola, e sa pran tan paske supply ke yo genyen an, li vin, li twòp, fò yo ta burn supply lan pou ke at least pou l ta rive avèk 1 dola. Tout sa yo m ap eksplike nou sou chanèl nou, pa bliye, stay tuned. Dezyèm website m vle montre nou ankò, ki ekstrèmeman enpòtan, dezyèm website la se Crypto Bubbles. Crypto Bubbles se prèske menm jan ansanm avèk CoinMarketCap. Men sepandan, Crypto Bubbles ba ou l pli bèl. Ou konprann sa m vle di w la? E li ba ou l, ou kapab wè nan semèn kòman, nan semèn kòman kripto a te ye, nan 1 an kòman l te ye, men nan 1 an men kòman bagay la te ye. Ou kapab wè market cap li, selon, ou konprann sa m di w la. So, nan inèdtan men kòman l ye. Ok, sa e Crypto Bubble. Li ba w tout, Bubbles, li ba w tout kripto yo. Ok, li ba w tout kripto yo. E an menm tan tou, diferans ankò, lòt bagay ankò l ba ou, li ba ou ke kòmsi e kibò w kapab jwenn Bitcoin achte. Wè sa m di w la? Ba enfòmasyon, e sa e CoinGecko tou, e li ba w enfòmasyon tou. Bon, tout sa yo. Sa vle di ou menm ou kapab fè plis rechèch, men pandan w ap swiv chanèl lan, nou kapab pataje, ou menm si w gen enfòmasyon tou, lage comment, subscribe, epi Ado Money Gang. Nou pral fè pòtfolyo nou bèl e depi l bèl m ap montre nou e tout moun k ap fèk kòmanse ansanm avè m, konprann sa m vle di w lan, n ap di m e kòman siksè a ye e kòman tout bagay ye. Pa bliye like paj la, subscribe and comment. Ado Money back.